Sijè ke nou ta renmen pataje avè w pandan kèlke minit ke nou gen la a, se kòman s'approcher de Dieu. Comment s'approcher de Dieu. Kijan pou apwoche vè Bondye. Atravè tout Bib la, Le Seigneur dit ça déjà, dans le rouleau du livre, il est question de Jésus et seulement Jésus. Tout Bib la, se de Jezi li pale. Depuis le commencement jusqu'à la fin, depi après le péché de nos parents, Bondye te gentan fè plan pou voye Jezikri e o moman make, Kris te vini. Nou wè ke pou apwoche de Jezi, fò w konn kijan pou apwoche de li. Lè w pral pale avèk yon moun, fò w gen yon mwayen, yon teknik, yon taktik pou pale avè l. Pou apwoche de Jezi, fò w konn ki wout pou pase pou rive, pou apwoche kot Bondye, fò w konn ki wout pou pase pou rive kot Bondye. E nan tèks sa a, nou pral, se yon kesyon ki poze, kòman, nan sijè a, comment s'approcher de Jésus? E nou pral wè omwen 3 bagay. Kijan pou nou apwoche vè Jezi? La Bible est la parole de Dieu. La Bible est la parole de Dieu. Premyè bagay nou pral wè, nou kapab apwoche de Bondye atravè Jezikri ki est le chemin. Nou kapab apwoche de Bondye atravè Jezikri ki est le chemin. Paske Jezi rakonte, li di ke je suis. Ce je suis la depi lontan, Bondye lè l t ap pale avèk Moyiz, li te di, lè Moyiz te mande kiyès m a di ki voye m, se je suis ki voye m. Jezikri di, je suis le chemin. Le chemin. Tout moun konnen kisa k on chemen, yon wout, yon vwa, VOIE, vwa sa, VOIE, chemen, wout, trase. Si w bezwen ale de yon lye a yon lòt lye, nan pwen A pou rive nan pwen B, fò w konnen wout la pou konnen kijan pou ale yon kote. Si n ap sot la a, nou prale Manhattan, fò w konn ki wout pou pase pou al Manhattan, paske Manhattan se yon il li ye. Pa vre? Se yon il li ye, fò w travèse yon il, tout moun konnen yon il se yon antoure do de kisa? Non, pa prèske non, de tou lè kote. Se prèskil. Prèskil se prèske tou lè kote. Il la, li antoure tout kote, li nan mitan, menm jan ak peyi Dayiti, se yon il li ye, e gen dlo ki antoure tout otou de li. Alò, fò w konn ki wout pou pase. Ebyen, puisque Christ est le chemin, à travers Jésus-Christ qui est le chemin, gen wout pou pase pou rive bò kot Bondye. Pa gen okenn lòt non ki te bay nan syèl la, sur la terre et sous la terre, pa ki lòm kapab sove oubyen kapab wè Bondye, sinon le nom de Jésus et seulement Jésus. Kèlkeswa lòt wout ou pase, ou p ap rive kot Bondye, paske Christ est le chemin. Si w eseye Mahomè, w ap echwe. Si w eseye Bouda, w ap echwe. Si w eseye Ponpisiyis, w ap echwe. Si w eseye tout lòt wout yo, ou p ap rive, paske Christ est le chemin. Jésus est le chemin. Li enpòtan pou konnen se sèl chemen sa a ou kapab pase pou apwoche ou de Bondye, paske Bondye se Jezikri ke l bay ki chemen an pou moun rive jwenn avèk li. Dezyèmman, lè w fin apwoche, lè w fin kapab apwoche de Dye atravè Jésus-Christ qui est le chemin, ou kapab apwoche de Dieu à travers Jésus-Christ qui est la vérité. La vérité. Jésus-Christ est la vérité. Nan Jan 1, vèsè 17, pa vre? Nan Jan 1, nan vèsè 17 la, li deklare ke, Jan 1, vèsè 17, car la loi a été donnée par Moïse, la grâce et la vérité sont venues, pa vre, par Jésus-Christ. Jésus-Christ se la vérité personnifiée. Se pa moun k ap di moun, ah, ma va di w yon verite. Non, men li menm, li se verite a paske il n'a jamais dit anyen ki pa fèt. Tou sa l di, se laverite. Pandan l te sou latè, Jezikri, nan tou sa l t ap pale, tou sa l t ap di, se laverite e sèlman laverite. Nan Jan 8, vèsè 32, nou jwenn ke la vérité, vous kisa? Vous affranchira. E pa vre? La vérité vous affranchira. Nan Jan 8, vèsè 32. Jan 8, vèsè 32. Hein? Vèsè 32, li di ke vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Vous connaîtrez, lè w konnen Jezikri, puisque Jésus-Christ c'est la vérité, l ap afranchi w. Se pa li menm sèlman ou kapab afranchi, se li k ap rann ou lib. Afranchi, lè yon moun te esklav. Nou sonje nou te wè sa, lè w te esklav, yo, moun nan soti de klas esklav la, li afranchi, li vin rann lib. Li kapab ale kote l vle, e nenpòt ki lè sa e la. Alò, laverite, Jezikri e aple afranchi nou. Sanctifie-les. Pa vre? Par ta parole, nan Jan 17, vèsè 17, paske ta parole est kisa? Ta parole est la vérité. Hein? Jésus-Christ est la vérité. Hein? Atravè Jezikri ki laverite. Lè w fin konn, ou ka apwoche de Bondye atravè Jezikri ki est le chemin. Ou kapab apwoche vè Bondye atravè Jezikri ki est la vérité. E twazyèmman, ou kapab apwoche de Bondye atravè Jezikri ki est la vie. Jésus-Christ est la vie. Depi nan Jenèz premye vèsè 26 la, Jezikri te la, paske l di, faisons l'homme à notre image, pa vre? Faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. On seule personne ne peut pas dire faisons. Pa vre? Se yon pliryèl. Premyè pèsòn du pluriel. Pa vre? Première personne du pluriel. Faisons l'homme. Le Père te la, le Fils te la, le Saint-Esprit te la. Faisons l'homme. Alò, Jezikri, se lavi, paske l bay lavi. Nou sonje, nan Nonb 21, vèsè 9, lè sèpan an ap pike lèzanfan d'Izrayèl, pandan yo te nan dezè a, Bondye di Moyiz pou l drese yon sèpan deren. Pa vre? Sèpan deren an, pou l mete l sou yon pèch la, e tout moun ke sèpan an te kapab pike, ki ta pral mouri, lè yo gade sèpan deren an, yo vin genyen lavi. Paske se te yon tip ki te fè konnen ke Jezikri gen pou l vini, li se lavi. Jésus-Christ est la vie. Nan Matye 16, vèsè 23, Matye 16, vèsè 23, nou jwenn ke, Matye 16, vèsè 23, li di nou ke, Matye 16, vèsè 23, Pierre, l'ayant pris, se mit et dit, Matthieu 16, verset 23, Mais Jésus se retournant dit à Pierre, Arrière de moi, Satan. Matthieu 16, pa vre? E vèsè 23, nan 17 petèt. Matthieu 16, vèsè 23. Non, non, Matye 16, vèsè 21, de préférence, vèsè 21 an, lè l di ke mwen gen pou m mouri, pa vre? E apre 3 jou, mwen va resisite. Mwen va resisite. Mwen gen pou m mouri, apre 3 jou, mwen va resisite. Paske Jezikri se lavi. Jezikri se lavi. E nan Jan 12, vèsè 17, nan Jan 12, nan vèsè 17 la, Jean chapitre 12, le verset 17, nous lisons, tout moun ki te la, nou sonje lè Laza te fin mouri, pa vre? Lè Jezikri, apre 4 jou Laza nan tonbo a, lè Mat ap bay kò l pwoblèm avèk Mari, pou yo di, Seyè, si w te la, frè nou an pa ta mouri. Jezikri di, ou pa konnen mwen se kisa? Mwen se la résurrection et la vie. Hein? Nan vèsè 17 la, li di, tout moun ki te la yo, yo t ap gade pou yo te vini, quand il appela Lazare du sépulcre et le ressuscita des morts, yo te rann kisa? Yo te rann temwanyaj a Jezikri, paske Jezikri se lavi. Jezikri se lavi. Nan Jan 11, vèsè 25. Jean 11, le verset 25. Nous lisons, Jésus lui dit, je suis kisa? Je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra quand même. Li va mouri, men l ap viv paske mwen se lavi. Jezikri se lavi. Alò, li enpòtan, chèzami, pou nou konnen ke Jezikri se lavi paske l bay lavi. Lè ti fi Jariyis la te mouri, pa vre? La fille de Jairus, Jezikri, ki se lavi, li fè kisa? Li resisite l. Lè fanm nan ki te gen yon sèl pitit, pa vre? Fanm nan te gen yon sèl pitit. E ke vèv la, y ap pase avèk fineray la, yo prale nan simetyè. Jezikri fè kisa? Li ému de compassion. Li di, mete sèkèy la atè. Epi, li leve pitit fanm nan, li di, jeune homme, lève-toi. Epi jenòm nan leve, epi l remèt li bay manman l. Paske Jezikri è kisa? È lavi. Èske w chwazi? Èske w deside? Ou di mwens èske w konnen kijan pou w apwoche vè Bondye? Kesyon sa a se pou ou jodi a. Comment s'approcher de Dieu? Èske w deside, apre tout tan sa yo, w ap sèvi Bondye? Èske w deside, èske w konnen ke se atravè Jezikri ki se chemen an pou apwoche kot Bondye? Èske w konnen ke Jezikri se laverite? Èske w konnen ke Jezikri se lavi? Èske w konnen ke se sèl li menm, se pa li menm sèlman ou kapab sove, ou ka gen lavi. Si w gen pou al nan syèl la, se yon sèl wout, yon sèl wout ki ka mennen w nan syèl la, se wout Kris la. Pa gen lòt wout ankò, frè e sè. Si pa gen lòt wout ankò ki pou mennen nou vè Bondye, li enpòtan, pa vre? Li enpòtan kounye a pou nou menm, pou nou aksepte, pa vre? Aksepte Jezikri epi pou nou sèvi l. Li enpòtan pou nou sèvi Kris sa a, paske se li menm ki ka mennen nou, ki ka mennen nou nan syèl. Pa gen lòt moun ankò ki ka mennen nou nan syèl. Pa gen lòt moun ankò ki ka fè yon seri de bagay pou nou, sinon Kris e sèlman Kris. Chèzami, li enpòtan. Li enpòtan pou konnen ke Bondye w ap sèvi a, li gran. E sa l ap fè, se bagay ekstraòdinè. Sa l fè pou nou, se bagay ekstraòdinè. Si w ta di chak moun ki la a pou yo temwaye kijan Jezikri se wout la, Jezikri se chemen an, Jezikri se laverite, Jezikri se lavi, nou pa t ap fini aprèmidi a, tèlman t ap gen temwanyaj. Alò, si se konsa, m ap sèvi yon gran Bondye konsa, pa vre? An nou sèvi l toutbon. An nou sèvi l avèk senserite. An nou pèsevere nan pawòl li. Paske ta pawòl, se pa pawòl la se laverite. Hein? Pawòl la se laverite. La Bible est la vérité. Enben, si Labib se laverite, si pawòl la se laverite, si Jezikri, pandan tout lavi l, li pa janm di yon bagay ki te yon manti yon fwa. Hein? Lè l pale kounye a, mwen ta dwe kisa? Mwen ta dwe obeyi. Mwen ta dwe kwè epi obeyi. Mwen ta dwe kwè e obeyi. Chèzami, m ankouraje nou, pa vre? Pou nou kenbe Kris sa a, pa vre? Kenbe chemen sa a. Kenbe wout sa a. Kenbe nonm sa a. Paske gon jou li pwomèt nou l ap tounen vin chèche nou. L ap tounen vin chèche nou. E Labib fè nou konnen ke à un signal donné par la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Mezanmi, se lè mò an Kris, wi, k ap resisite a. Ha, les morts en Christ. Sa vle di, denominatè komen an, se Kris. Si w pa an Kris, pa gen resisite pou ou. Si w pa nan Kris, pa gen al nan syèl pou ou. Si w pa nan Kris, pa gen wè lè pwofèt, si w ta renmen wè lèzansyen ki te la pou sa yo te fè, pou ta kenbe Moyiz pou di monchè, bon travay. Hein, m t ap gade lè w t ap fann lanmè a an de avèk baton an, o non de Bondye. Monchè, se te bon travay. Lè w t ap gade pou ta di Eli, monchè, travay ou fè a se yon bagay espesyal. Ou poko leve men w sèlman, dife sot nan syèl la desann e konsime otèl la. Alò, ou di, mesye, pou wè yo, fò se nan Kris la w ye. M ankouraje nou, pran Kris pou lavi nou. E konsa, lè Lesenyè retounen, l a di, Vyen, bon e fidèl sèvitè. Ou menm ki t ap sèvi nou, ou menm ki te rete fidèl pandan tout tan w sou tè a, kounye a, vin jwi lè beyatitid selès ke m te rezève pou ou. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye gade nou. Ke Bondye pwoteje nou. Ke nou kapab reyalize gon sèl mwayen pou apwoche de Dye, se atravè Jezikri e sèlman Jezikri. Que le Seigneur vous bénisse.